Nou pa bezwen santi bagay pou sa. It's fine. Si w vle m zanmi w, jere, mete w nan limit ou frè m. Si w vle m zanmi w. Vlad, Vlad is nothing, bro. It's nothing. Pa gen bouda sa pa vle di anyen. It's fine. Tande, tande, tande Josma. Kenbe Josma pou mwen, pa l pouse lòt la, pa l ta ba l fè l konprann pa romantik. Pa romantik, pa romantik. Josma, poze Josma, poze, poze Josma, poze. Ou tande? M pa romantik mwen menm. Pa romantik pa vle di ou pa lan renmen. C'est la même chose. Si ou moun, ou pa ka nan romans, kòman ou vle nan damou? Non, gen ti renmen san je t'aime. Se pa lanmou, chéri, se pa lanmou. Se pa lanmou. Stanley pa gen ti renmen san je t'aime? Klè monchè. Chaja ti renmen san je t'aime nan lari a monchè, pa fè bagay konsa. Sa se peche, peche. Non monchè, Chaja renmen san je t'aime monchè, pa gen rapò a peche monchè, gen renmen san je t'aime. Peche, peche, gade, les pécheurs, les Non, ou jèn toujou, ou pa konprann, ou jèn toujou, non. Ou jèn toujou, ou jèn toujou, that's why it is, ou jèn toujou. De renmen san je t'aime. Yeah, chaje ti renmen san je t'aime. Tu aimes la personne, mais tu vas pas dire je t'aime. Non, sa m di w gen ti renmen san je t'aime. Gen moun k ap renmen la aktyèlman la, ki pa di je t'aime non. Attends, c'est comme, ils sont ensemble. Ouais. What? Ils sont ensemble. Ils sont en couple. Tout Stanley, tout Stanley fè sa tout Stanley fè sa tout Non, kounya, ebi, sa, ouais. M pa ka konprann jenerasyon sa. Ay! Jan di li pa ka konprann, li pa ka konprann jenerasyon sa kòmsi li te nan lòt jenerasyon avan. Wi, men. Men non! Men se nou menm wi k ap fè sa. Ou son lòt moun, ou son lòt moun. Non, mais c'est vous, vous faites ça. Se nou menm, moi, je suis née dans la génération, mais j'agis pas comme cette génération. Vraiment. M gen yon motè granmoun. Bon kesyon poze, Josma. Vini, vini, m di yon bagay nan zòrèy. Ah, Stanley, m ap kite live la. Non, e pa vre, non, pa vre, non. Oh, talè ou sot di m fè je t'aime pa sou. Eh, m pa renmen moun konsa non, w ap bay chèk ou pa renmen chèk. Tande, men kisa ou di. Di l li te gon ti mennaj ki rele Reggie, di l kote l fè. Ok. Pale fò. Di pa konekte avè l, sa k pase. Ok. Èske damou l damou ou di mwen pale avè l. Mete pou li. Ok. Josma! Kote Reggie? Reggie est là. Elle est là où? Elle est là. Où? Avec moi. Où ça? Chez moi. Ah, chez toi? Ouais, tu vois, ça c'est un homme pas fidèle. Il va cacher toi. Une femme petite doit être dans ton cœur. Dans oh, oh. Mais tu as dit où est-ce qu'elle est? Il y a pas rapport de dans mon corps, tu as dit où est-ce qu'elle est? Où est-ce qu'elle est? Elle est chez moi là. Elle est où? Elle est Elle est couchée là, elle est couchée là chez moi là, elle est chez moi là. Non, allez dire, elle est dans mon cœur, la belle Régie. Soit ma belle Régie, elle est placée au fond de mon cœur, là, mon ami. Mais ça veut dire quoi exactement? Avan yè la Ebi ap fè lanmou, avan yè la Ebi nan fè ti bagay, avan yè la men kounya Ebi ap di m sa pou m fè, sa pou m pa di. Reggie, Ebi, c'est ce que tu vas dire or not? Kòman sa Reggie? E pa ban m dikte Reggie. E pa ban m dikte Ebi. Ebi e pa ban m dikte. Mais c'est normal. Reggie, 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 Reggie est toujours dans ma bouche là. Ça veut dire que Reggie est toujours là, Reggie est toujours là. Hein? À chaque fois que je parle là, je dis Reggie tout le temps. Men e pa ban m dikte Ebi. Silence, silence, se pa dikte mwen menm m ap ba ou. C'est parce que moi, je suis une femme, j'écris beaucoup, je lis beaucoup. Grâce à la lecture et l'écriture, on dirait j'ai de l'expérience, mais j'en ai pas. Ça, je l'assume. J'ai pas honte. Parce que bon, ici, hein, moi, Ebi, Ebi, arrêtez, arrêtez de lire, arrêtez de lire, arrêtez de lire.